Sa! Gen de jèn gason k t al pran fòmasyon ki bò Ekwatè? Ok, ok. Wi, non, nèg sa yo ka. E pa sa m wè yo pou m gade sèlman? Gen bon bagay? Enben ok. Enben ann pa deranje. Enben, depi kounye a, polis nasyonal la kapab travay ak fòs lame a yon fason pou batay kont fenomèn ensekirite a, swivan yon dekrè prezidan Jovenel Moïse anonse li siyen ayè lendi a pandan konsèy minis yo. Wè, wè jan yo fè konsèy minis rapid. Rapid, wè, wè. Ou wè lè mesye yo jwenn lòd, ou wè lè mesye yo pran nan zip, ou wè jan mesye yo saj. Ou wè lè marengwen poze sou de boul konprime mesye yo, ou wè nèg yo kanpe vyolans lan. Ou wè nèg yo leve men yo, lè yo rann yo kont se te sou de boul konprime yo marengwen an ap tchatcha, ou wè yo desann men an trankilman. Mwen se yon jounal di, e nou k gen cho isi. On jounal d'humour li ye. M aprann sa. E pa gen 4 moun konsa an Ayiti. Sony Bastien mouri, KP pa fè l ankò. Se yon bagay yo, se yon bagay mwen m aprann m ap fè la. Se yon jounal, sa k jounal san strès. Nan dekrè sa a ki revize lwa sou eta dijans lan, li prevwa bay CSPN nan mwayen pou konbat banditism ak kriminalite nan peyi a. Dekrè sa a, Guerrier PRR, ap pèmèt lapolis nasyonal la travay nan tèt kole ak fòs lame a, yon fason pou konbat ensekirite a epi bay otorite konpetant yo posibilite pou mobilize tout sipò esteryè ki nesesè pou konkretize misyon yo. Yon lòt kote, nou aprann enspektè jeneral Carl Henry Boucher ak operatè dwòn ki t ap siveye operasyon 12 mas la konvoke nan enspeksyon jeneral lapolis la Swit ak dram Vilaj de Dye an, kote plizyè polisye mouri. Ou wè chak grenn gout san k koule Vilaj de Dye? Mwen di w, mwen di w, wè san sa a, imilyasyon sa a, wont sa a nou pran an, se menm jan avèk pli despwa la. Se menm jan ak pli despwa la. Ou wè fanmi sa yo, mwen menm mwen m pral goumen avèk otorite manfouben pa bò isit yo pou bay fanmi polisye sa yo akonpayman. E m ap tou di nou ti mesye, chak operasyon ke nou pral fè, egzije on fon de garanti. Egzije yo depoze on lajan sou kont nou pou si nou mouri, pou madanm nou pa al nan fè, kouman yo rele, fè pyès avèk gwo chèf, pou pitit nou pa tonbe nan pwostitisyon. Pou pitit gason nou pa vin alye moun ki fè san papa yo te koule a. Sa m vle di pa la? Paske depi timoun nan pa al lekòl, timoun nan rive nan yon sitiyasyon nesesitez, timoun nan kounye a li vin sèvi twal pye yon bann nèg, e ou gen dwa wè menm moun ki te tiye papa timoun sa, timoun sa ka vin antre nan menm fenomèn avèk moun sa. Donk, m pa konnen ki fòmil nou pral jwenn avèk otorite yo, lè nou sot nan operasyon yo, si nou sòti vivan, èske n ap ka restitye yon pati nan kòb la? Jwenn yon avoka pou jwenn fòmil lan pou nou. Men pa ale pote boure konsa, san n pa kite anyen pou fanmi nou. Non, men èske sa fèt tout kote? Non, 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 non. Ou konn poukisa m di sa? Ou konn poukisa m di sa? Sa fèt! Wi, men se pa nan moman nèg la pral nan operasyon pou l ap mande met lajan sou kont li, li pa fèt konsa. Li fèt nan tout peyi. Se aprè. Si gen yon pwoblèm ki pase, aprè, avèk nèg isit yo? Non, y ap dedomaje fanmi an. Aprè ou di wi, a nèg isit. Bon, bon. Tande. Y ap dedomaje fanmi aprè, men se pa ka pandan operasyon pral fèt pou y ap depoze. Non. Ban m 3, ban m 3 fanmi. Se tankou yon vi y ap achte. Ou pa ban m anpil. Ban m 3 fanmi polisye ou konnen ki mouri epi yo dedomaje fanmi an. Non, men n ka toujou mande sa. Men se pa nan moman operasyon. Pa egzanp, tankou mesye sa yo k mouri a la, mwen m ta renmen konnen konbyen kòb y ap pral dedomaje fanmi an. Pou se pa antèman an sèlman yo peye pou yo. Yè, m ap tande avèk Lili, Jounal 4 è. Madanm youn nan polisye yo, ki gen yon bebe 3 mwa, m kwè se Tigwav, ki gen yon fiyèt 3 zan. Yo voye fiyèt la tounen pou kòb lekòl nan moman papa l ap benyen nan san an. E bebe 3 mwa a, daypè l fini nan men madanm nan. Li pa mande pou yo ede l nan daypè. Li pa mande peye kòb lekòl pitit la. Li di mesye vilaj yo. Kòm yo te wè yon men nan men yo, yon bra yo te koupe, li plis kwè se bra mari a. Li di fè l kado bra a. Pou yo ka fè dèy. Pou fanmi an ka fè dèy. Alò, lè m di polisye yo, avan n al nan jan de risk sa yo, fòk gon planifikasyon k fèt ak malveyan sa yo pou nou konnen kisa n ap kite pou pitit nou. Lionel Lazarre Guerrier, responsab Synapoha a, Li fè konnen endividi ki t ap pilote dwòn nan, avè kamarad sa fò m jwenn li la, m ap rele l la, m pa ka jwenn li, rele l pou mwen, GU, rele GU pou mwen, GU se operatè dwòn nan, ki t ap pilote dwòn nan, te avèti, sa terib wi sa m pral di la, Lionel Lazarre, ki di l te avèti enspektè jeneral la, pa konfonn enspektè jeneral avèk enspektè jeneral an chèf. Gen plizyè enspektè jeneral. Li dwe entèdi polisye yo rantre nan vilaj la. Pase dwòn nan bay on imaj ki fè konnen y ap pran yo nan pyèj. E Lionel Lazarre kesyone tèt li, poukisa polisye ki te nan operasyon vilaj yo pa t gen kontwòl imaj dwòn nan? Poukisa yo te dekonekte imaj avèk polisye sa yo? Poukisa se enspektè entèl sèlman ki te gen kontwòl imaj la? E poukisa, kisa enspektè a te reponn lè yo di l mesye ap pran nan pyèj? Li di kite yo avanse. Sa se petèt enspeksyon jeneral k ap pral bay rezilta aprè odisyon yo. Antouka kapital la leve anba gwo tansyon yè. Fantom fè tout jounen an la ap moute desann, Fantom ap chèche, Fantom 509 ap chèche Vilaj de Dye, y al chèche l Dèlma yo pa jwenn li, yo moute Dèlma 95 yo di Fantom ye pa la vilaj la ye, yo pase Petyonvil yo pa jwenn vilaj la, se pandan y ap desann sou wout Kanapevè lan, yo di yo genlè Channmas vilaj la ye, e se Channmas mouvman an kraze. Wi, pandan, ban m retounen sou sa n t ap pale toutalè a ki gen rapò avèk dedomajman pou fanmi.